nèg gen isi? Sa Doub Senp vin fè nan kaj pijon moun yo la? Piga se vole li vin vole pijon non. Oh! Men mèt sot sa kon bwa. Jodi a lanpè gentan te gen, men mwen l ap siye bwa. Jodi a resi pran. Chandèl ay tenyen papa. Oh, men mwen miche deplase, ban m mande sa k gen. Yo Doub C, sa w vin fè nan kalòj pijon moun yo la nèg? Nèg m nan pwoblèm. Yo, on dam ki di m konsa l ale lakay on bòkò, bòkò a di konsa, li bezwen on mal pijon blan. Men mwen m pa gon bout kalòj, e mwen vwazen an la, pijon yo tout jounen mwen tande pipi l ap ba yo mayi. M gentan di madanm nan m ap fè youn pijon blan frè. Jodi a l nan ban m zen, m pa konn si miche nan twalèt la frè l ap twalèt. Apèn m parèt la m di pi, m gade m wè misye sou ak bra m, bon ou konnen nou gen ti may nou pran pòz n ap siye y. Kounya la, men misye fèmen pòtay, mi an plen, mi an plen moso boutèy kòman li pase. Bon mele. Non monchè, men m ap la yon taktik pou li, wè wè. Kon l parèt la wè wè sa va di, tann pou wè, tann pou wè. Wi. Oh men miche ap vini, ban m tounen. Patwon wè, ou gon pijon blan la, l ap bay ponn. La fè 3 pitit. L ap fè yon blan, yon vè, yon woz. Ou tande? Wè kal, ou gon bèl kalòj. Kenbe tande. Pa gen pwoblèm vwazen, m kite lakou tande. Kaka manke voye. Oh, si m te okap la m ta di machin sa nèg doub se yo se yo k moun fou k pap kondwi yon machin konsa. Ah, jan mwen la e pa yo non. Si m okap la, mwen gentan trave yo la. Oh, e pa, oh, e pa nèg doub se yo pa miche gen manchèt nan men. Gen kèk fanm la ki koupe tèt epi fè kite pou se Jezi. Oh, e pa doub se sa, sa doub se vin fè nan mòn Sen Nikola Jezi. Kot doub se trave vakabon sa k mwen rale manchèt la pi rale tèt e vin koupe la non Jezi. M ap kite videyo a la, menm si son nèg ki sou moun ye, petèt m ap ale pou li. Misye rale manchèt an woy. Genlè kèk machin l achte nan men doub se, machin nan pa bon Jezi. Hey, mete sa doub se cho. Sa doub se gen la Jezi. E, e, men misye telefòn a misye sonnen, ban m avanse m mande doub se sa k gen Jezi. E, ban m tann misye fè yon gay. E, pandan misye gaye, ban m mande doub se sa k gen. Yo, doub se, sa nèg sa gen l ap choute w konsa nèg? Nèg m nan pwoblèm. Yo, misye ap fè yon wout lwen nèg, li di konsa l ap bezwen yon bòs mekanisyen ki pou al lakay. Men mwen ki di m ka ranje machin nèg. Devenn premye machin nan kanpe la, machin nan pa vle fè wonn pòt non bòs. E mwen m anvi monte machin, mwen tizè machin m ye. Tout kote machin ye fò m la. Men machin nan kanpe la, m pa fouti manyen, men m pa wè kote pou m manyen, m pa wè pyès anyen. Men sa k batri a la. Depi m anba la, m pa vle gate nan men m non nèg. Yo m pa fout anvi manyen yon fil pou li gate, li pa vle pati nèt non nèg. Li vle pati men gaz li pa vle pran. M pa vle manyen pou li gate nèt non nèg. Nou prèske bon. Nou prèske bon. Sa pa bezwen vyolans, nou prèske bon. Men chache radyatè a, tann mwen. Ki kote w chèche? Tann m ap vini kounya. M ap tann ou la. Chay la l ap dòmi. Atche, kounye a w gen pou wè granmoun, se yon doub sè a k ap vin la. Lekòl ouvri, kite pit la lakay la, i pa voye pit la lekòl. Yo doub sè sa w ap fè konsa nèg, e pa lekòl ouvri nèg ou pa voye pit la lekòl se machin w ap kouri nan lari a. Nèg m nan pwoblèm. Yo, bagay pitit sa nèg, se bagay ki bay pwoblèm wi nèg. Yo, on nèg fè depi on fanm di w i gwòs pou ou, se di i pa pou ou. Paske ou, lè w pran pit la, pran pit la pa anyen non nèg. Lè w fin pran pit la frè, 9 mwa pa anyen tou non kote w pran nan. E 1 an pandan i fèt la pa anyen non frè. Pwoblèm nan se lè l ap al lekòl, pou gen soulye, pou gen lekòl pou peye. Menm youn la, men mwen k pou di nan ki pwoblèm m ye la wi bòs. Men m sot ale la deja yon ti travay. Nèg yo di kon, ou konn sa ki travay nèg yo di m, m tande se yon lakou nèg yo ban m bale John. On seramik, seramik la blanch, li pa gen kenn tè anndan yo fò m bale epi yo ban m kòb la. Wala, on bagay m ap jere la nan yon antrepriz, m ap tcheke la m wè si m jwenn kote e a bale non, m tande yon sèl plas ki rete sèl pou netwaye twalèt. Ou wè sa timoun ka fè nèg. Koze k gen isi? Lekòl Ayiti yo chè nèg yo p ap regle anyen non nèg yo chè yo p ap regle anyen John. Kòm timoun nou konnen pou obligasyon granmoun w voy. Men si timoun nan te gen lespri li ta sipoze di papa tout ti kòb timoun sa yo kite y sanble y timoun a filo pou fè m pati. Paske mwen ki mwen m fini lekòl wi John. Men m pa wè poukisa fòse y fini an. Kòm m konnen timoun e ti bèt lè m ap fè y jwe m ap peye y m ap peye y pou li. Konbyen klas, konbyen tan yon timoun dwe fè lekòl? 14 ans. Ah, mwen si m pa nan 20 ans m pa fè menm. John, bon men chache vye djòb la non nèg pou mwen si m ka peye lekòl la pou m voye lekòl. Ou ka wè m sòt epi li entèlijan wi frè. Ou pa janm konnen lavi. E pa doub se sa mesye, e pa gon nèg ki kòlte. M konnen machann telefòn li ye, pase nan sèk li lage kounya. Ki koze sa? Ey fout! E pa nèg la gon manchèt nan men. Papa vanse non papa. Ann fè nèg rache tèt anm la. Ey! Yo Doub se sa k ap pase konsa nèg? Nèg m nan pwoblèm. Yo, lontan nèg, lè m pa t ko nan vann telefòn BT plus yo nèg, m te konn kòmsi wè tè sa pou papa m ye, m te konn ap vann 4 5 moun yon sèl kou. Men, li jan pwojè sa frè, li ka fè dou fann li di pa pèdi kòbèy la non bòs. M chita anndan biwo m nèg, misye parèt oh, gon moun ki vin chache m. On moun ki bezwen m pou l achte yon telefòn BT plus nan men m. Men, kòmsi, depi m wè m resi pran nan pèlen vre. Men, depi sou wout la m sou men m. Li fout lòk, li lòk toule 4 pòt machin yo, m pa ka soti, men m rive la, misye di m, depi m pa sèkle li boule la, se swa m sèkle oubyen li ban m polis wi frè. Si w konnen w tiye m se pou m sèkle, yon fo tiye w fè, paske m pa abitye ak bèy sa yo, m pa ka fè bèy ki di non. Men w pa ka nan sèkle non, John, ou gen bèl mayo BT plus sou ou, w ap vann telefòn a moun, ou pa ka nan sèkle non. On telefòn 2025 ankò nan fatra sa la wi nèg. E m pa kay pran prizon non nèg. M prèske fini. Ou tande patwon, m ap èy. Men m depoze telefòn BT plus sa pou m tounen w tande. M ap vin fè travay la monchè, ou pa bezwen pè nèg. Bon, ou konnen gen kliyan k ap tann mwen nan biwo a monchè. Mete ou a kanpe m ap tann ou la. Tann ou ap tann mwen la. Ou gen 30 segond devan w la. La w dòmi tande! Lanmè!